Ebyen, lè ou te fè l la, li te trè trè di. Jodi a ankò, nou wè nan prensip lan, ki bò ke yo frape pi di, se New York. Paske New York, se li menm ki gen anpil moun, se li ki gen biznis lan, se li ki le centre du monde. Ebyen, gon aksyon ki fèt. Mwen te di nou tou ke sa k ap pase a la a, anpil moun di se yon bagay natirèl. M te di non, li pa natirèl. E gen de revelasyon k ap fèt la nan moman aktyèl ke n ap pale a la. An nou pran yon revelasyon de prezidan peyi Larisi a, Mesye Vladimir Poutine. Misye di a grann pwisans yo, mesye nou pa ta fè sa. Nou pa ta koz ke n ap tiye moun yo inosamman konsa. On sosyete, on mond ki nan eta konsa, pou n krisifye moun yo konsa. Si n pa t vle tout moun sa yo nan mond lan, ebyen nou te ka fè l yon lòt jan. Men pa tiye moun yo konsa. Se la parole de Vladimir Poutine. Pandan tan sa, Vladimir Poutine di ke li pral pale, e l pral di sa k pase a, e l pral di ki peyi k dèyè sa k ap fèt la la. Davò ke Vladimir Poutine di l, anpil moun kòmanse sispèk e yo kòmanse di ke Vladimir Poutine pale twòp. De kote Kore di Nò, Kim Jong Un Pyong Wong 2, misye deklare jodi a, Mwen konn sa k pase a e mwen apresye ke moun ki konseye m, advisor mwen, moun ke m tande a, Vladimir Poutine, lè l pale, lemond sipoze tande. Jodi a se yon wont ke l ye, sa k ap fèt la la. Mwen menm m ape di ke m pa konprann sa k ap rive a la. Men kòm Vladimir Poutine anonse ke l pral met dosye a deyò, mwen menm tou, si sa Vladimir Poutine vle di a se yon verite ke l ye, e nou twouve les sources, ebyen, m pa di pral gon twazyèm gè mondyal non, men peyi ki fè mechanste sa yo, ki koz lanmò dè milyon de moun, peyi sa yo, yo pral nan batay. Sa yo nou pap kite yo fonksyone nan mond lan ankò. Sa vle di ke pou oditè e telespektatè k ape swiv yo la, gen posiblite, pa senpleman nou pral jwenn yon twazyèm gè mondyal, men nou pral jwenn de peyi, youn pral batay ak lòt. Pandan tan sa, Vladimir Poutine deklare ke tout sa k ap fèt la la a se yon enterè ke l ye. Ebyen mwen menm mwen twouve ke li nòmal, sa e Vladimir Poutine k ap pale. Ebyen nou pral batay pou nou jwenn yon solisyon. Jodi a la a, le nom d'Haïti repete ankò. Prezidan Vladimir Poutine, nan bouch li, li relate le nom d'Haïti. Nou raple nou sa k te pase de tranblemanntè la, kote ke gen youn nan prezidan ki te fè revelasyon l, n ap pale de Hugo Chavez. Misye te di ke Ayiti yon ti peyi inosan. Gade mesye yo pran aparèy yo, yo pran bato yo, yo tranble ti peyi a, senpleman yo te bezwen pran enterè ke peyi sa a genyen, lò ke l genyen e gaz ke l genyen yo. Vladimir Poutine relate l ankò ke le prezidan du Venezuela, mesye Hugo Chavez te gen rezon l. Paske tranbleman de tè ke Ayiti te pran an, se pa t yon bagay ki te sen, men se te yon bagay ki te pwograme. Daprè Vladimir Poutine, se yon pakèt enterè ke Ayiti te genyen, e l di ke gen plizyè lòt peyi ki gen lò, tankou an Afrik, moun ap mache sou lò e ot, men Ayiti a se yon ti peyi kote ke li pli fasil ke ou kapab vrèman pran lò a, paske lò a se sou tè a ke li ye. Ou pa bezwen anpil pou w kapab pèfore tè a pou pran lò a. De kote Vladimir Poutine, li deklare ke avantaj ke peyi Ayiti genyen, se paske se yon ti peyi rès gaz, petwòl ke. Venezuela gen la di w konsa ke li gen yon lak de petwòl. Ebyen, le Venezuela poko gen petwòl devan Ayiti, daprè Vladimir Putin nan deklarasyon ke l fè. Li di jodi a ke se konnen ke yo pa konn valè sa k rive. E li di sa k fè l pale jodi a konsa, se paske otorite ayisyen yo pa konn sa k rive. Paske li menm, lè l gade richès ke ti peyi sa a genyen, e li remèsye Hugo Chavez ki te bay verite a, ki pa t pè, e ki vin arive viktim de verite l te bay la. Daprè prezidan Vladimir Putin, li konnen ke gen de peyi ki anfas li, men l pa pè e l ap antre nan batay contre ces pays. Jodi a la a, Vladimir Putin di ke l ap jwenn yon solisyon. Menm jan ke Lachin jwenn solisyon l, menm jan ke Lèzetazini ap fè rechèch li, menm jan ke Lalmay, Langletè e dòt peyi ap fè rechèch yo, li menm tou l ap fè rechèch li. Men l di, nou pa ka ap tiye moun yo nan planèt la konsa. Nou pa t konn kòman moun yo te fèt, nou pa ka ap tiye yo, anpwazone yo konsa, mesye. Mwen menm, mwen konn sa k ap pase a, se Vladimir Poutine k ap pale. Li di, pèp mwen an pa pral ret grangou. M ap ba yo manje. E m mande yo pou yo pa soti nan lari. M ap pran tan sa, m ap pran omwen yon semèn pou m kapab jere yo. E m ap peye moun ki pral travay yo, e m rasire yo, yo pral viv byen. Men peyi k ap fè dezòd sa a, m ap fè yo peye l. Pandansetan, Vladimir Putin deklare li pa konprann wòl ke Lèzetazini ap jwe la. Prezidan ameriken an fè yon apèl avèk omwen 162 peyi. Vladimir Putin deklare a ki dwa ke prezidan Donald Trump mande 162 peyi pou reyini avè l. Ki wòl Donald Trump? Èske se li ki mèt mond lan? Daprè Vladimir Putin, li di se yon enjerans e l p ap aksepte l e l p ap aksepte sa prezidan Donald Trump ap fè a la. Li di ebyen si Donald Trump te genyen yon rezilta, li ta rezoud pwoblèm ki egziste la kounye a la nan New York la. Dosye a gate. Daprè Vladimir Putin, li di gen anpil lòt kote ke dosye a pral gate lakay yo tou. Vladimir Putin di li mande a peyi Lachin pou l kontwole l, di ke l tande l te pale avèk prezidan Donald Trump nan telefòn. Si l pa kenbe byen, yo pral fè yon tir ankò. La déclaration du président russe, Mesye Vladimir Putin, face à sa k ap pase a. Li di, si n konnen bagay yo pral fini konsa, li p ap fini konsa, men pral gen de dosye, e l mande a tout moun pou reflechi. N ape raple a oditè yo, nan dosye entènasyonal la, jan ke n ka siyale l a oditè yo, li pa vrèman fasil. Se senpleman lapriyè ki ka ede nou vrèman jwenn yon solisyon. Se pou sela, n ape mande a tout ekip nou an, pou yo menm pou yo priye. E pou oditè k ape swiv HBM, li un peu difisil. Nou konnen ke gen anpil moun k ap tann nou la. Nou oblije ap travay, travay nan telefòn, kontakte tout moun nan sa k ap pase nan mond lan. Tankou mwen menm, m gen yon tonton m, Sevèti Pierre, misye nan Nouyòk, ebyen misye enfekte avèk viris la. E nou ka konstate genyen plizyè jounalis la, genyen ki mouri, genyen le jounalis Komo, ki li menm ki enfekte tou, ki nan yon sitiyasyon nan karantèn, san konte lòt jounalis ke peyi Lachin mete deyò. Otorite chinwa yo mete plizyè jounalis ameriken deyò. Yo di ke gen de sekrè ke jounalis yo ap bay a otorite deta ameriken yo pa aksepte, yo mete yo deyò la a. E yo di si gen prizon, y ap mete yo nan prizon. Se pou nou montre bagay la difisil. De kote peyi Litali, se kriz. Jis nan moman n ap pale a la a, se moun k ap tonbe, moun k ap mouri. Maten an la a, gen 2 jèn ki mouri isi nan Nouyòk. Gen 2 polisye ki pèdi lavi yo. Gen 2 pastè ki pèdi lavi yo. Gen òm politik ki pèdi lavi yo. Men anpil moun ap di, èske y ap pral jwenn yon solisyon? Nou mande a chak oditè rete branche nou sou HBM et Haitian Public Media. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloskot. Sur la table de contrôle, c'est bien.